sansib a ou menm nan peyi Latirki, ou pa gen lòt altènativ nan moman an la, se ankouraje yo degaje yo kon mèt Janjak pou yo kite peyi Latirki pou yo chaje yon lòt destinasyon oubyen pou yo retounen nan peyi Dayiti. Paske dezòmè, Prezidan Erdogan yo deside yo pa nan kòkòday ansanm avèk Ayisyen ankò, yo pa nan legalize Ayisyen ankò, e yo menm ale pi lwen. Yo menm ale pi lwen kote yo di yo menm yo p ap nan peye avyon, yo pa gen avyon disponib pou pèmèt moun yo retounen. Depi yo kenbe yon moun ilegal andedan peyi a, y ap mete w nan prizon, y ap envite fanmi w achte yon tikè pou yo kapab ou retounen nan peyi w. Si fanmi w pa kapab fè sa, y ap kondane w, y ap mete w nan prizon, petèt ou kapab mouri, fanmi w kapab pèdi tras ou de manyè definitif. Se sa k fè nan moman an la, youn nan pi gwo mouvman ki genyen nan tout Ayisyen ki t ap viv nan peyi Latirki, se degaje yo tankou Mèt Janjak pou yo kapab kite peyi Latirki. Menm sa ki te deja legal yo, imedyatman dat m te kapab di w rezidans ke yo te genyen an rive, yo di definitivman yo pa nan kesyon renouvle e rezidans pou Ayisyen ankò. Desizyon sa a li ap afekte konsiderableman paske te genyen deja gen yon gwo mouvman, te genyen anpil, anpil, men vrèman anpil Ayisyen ki te deja rive Latirki. Yo anonse pou dat premye jiyè k ap vini. Kisa nou fè nan peyi, sa se kesyon tout Ayisyen ap poze tèt li. Pou sa kap pase Ayisyen ni Ayiti ni nan peyi etranje son bagay ki vrèman grav. Kote la a, la Repiblik Dominikèn, imigrasyon lage nan kò Ayisyen. Kounye a la a, se tou pa la Tiki ki mande pou tout Ayisyen kite teritwa yo a. Mwen menm, kesyon m ap poze tèt mwen, èske se pa nou menm ki pwoblèm nan? Paske tout kote n rive, Ayiti, peyi nou, nou pa ka viv ladan, peyi etranje yo pi mal, chak kote n rive, Menm si yo fin ouvri pou nou, aprè yon ti tan, se kouri dèyè nou. Men m te toujou di sa, peyi la Turquie se yon peyi arab li ye. Se yon peyi ki gen anpil prensip ladan. Yo pa pral asepte Ayisyen vin fè tenten nan peyi yo a. Sa m te toujou di l. Chak lè m tande Ayisyen pral la Turquie, la Turquie, men m te toujou di, a, la Turquie a sa pa yon bon opsyon pou Ayisyen. Anplis se yon peyi arab, anplis m pa kwè vrèman gen travay jan lòt peyi tankou Chili oubyen Meksik gen travay pou.